Papa, se manman Miline, papa. Woy fout tonnè kòman sa? Se yon ladyablès, se yon lougawou li ye wi. Se yon bon chèvre, se yon ladyablès li ye. Se yon kè di, kòman manman nan? Bon li menm ki bay pitit mwen, li menm ki tchwe l. Manman ou wè pitit mwen, kòman se manman nan? Sa sa vle di, gad yon sezisman. Papa! Woy! Woy! Kòman sa? Sa gen, gade pitit mwen sa m jwenn nan. Gade pitit mwen an. Milou! Milou ale! Talè poko! Woy! Pitit fi m nan! Woy! Bondye papa mwen! Anmwey! Milou kwaze w menm sa Milou! Milou! Milou kwaze w menm sa! Oh! Oh! Milou! Milou! Ou kwè se vre? Ou kwè se vre? Ou kwè? Pèpè! Pèpè! Pitit mwen! W ap gentan avè l Pèpè! Milou! Oh! Bondye! Pitit mwen! Se frè ak sè m ye Pèpè. Pitit mwen sa Pèpè. Mwen pitit mwen Pèpè. Mwen mèsi Bondye. Mèsi Bondye o Granmèt. M la priye anpil, m la priye anpil, ale mwen pitit mwen Pèpè, Bibi, eskize m pa mwen Bibi. Bibi, padon, padon, Bibi, padon, padon, Bibi, padon, Bibi, Bibi. Oh, Bondye, Bibi, mwen, pitit mwen. Papa, m mande w padon pou maledve m te fè a. Oh, pitit mwen, sa pa di yo pa t konnen pitit mwen. Gade, gade pitit mwen, m bay tout vi m. M bay lajan sou tout radyo, nan televizyon, pitit mwen jwenn pitit mwen. Èske l mouri? La men gade poko mache, m pa jwenn okenn rezilta. Pèpè, w ap gentan avè l, pèpè. Pèpè, w ap gentan konyen pitit mwen. Wouch, pèpè, kounye a la se frè ak sè m ye. Kote rad ou pitit mwen? Kote, kote rad ou? Papa, yo la, yo nan valiz la, papa. Gade, pèpè, pèpè. M pa ka mache, m pa ka mache, m ap tranble, m ap tranble. Al mete l anndan, al mete l anndan. Oh, mèsi Jezi, oh. Jezi kase chenn nan pou mwen. Jezi kase chenn nan pou mwen. Jezi woule wòch la pou mwen. Jezi kase chenn nan pou mwen. Oh, gade mwen, pitit mwen, an verite, oh, Jezi woule wòch la pou mwen. Jezi kase chenn nan pou mwen. Pitit mwen, chita, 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 chita. Chita, mete sa la. Woy! Avan tou manmi, eskize m. Eskize nou pou jan nou te pale avè w, dakò? Bagay nou pa ka konprann nan, nou bezwen konprann nan. Mwen fin fè pitit la. Sitiyasyon an pa t bèl, li pa t bon, li pa t dous pou mwen. Se kay moun mwen te rete. M pa t leve ak manman m ak papa m. Men kay moun mwen te rete a, li te mete m lekòl. Men nan moman lè konsa, fem monte m, foli m, paske ou gen yon laj foli ki konn monte w, m vin kwaze ansanm avèk papa premye pitit mwen an. Li renmen ansanm avèk mwen. Mwen vin ansent pou li. Men mwen pa t wè rezon, mwen pa t wè jan pou m te prezante m, pou m te di moun nan m te ansent, m te pran majorite granmoun mwen. M te vin al desann ka yon lòt moun pou m pa t bat, pou l pa t bat mwen, pou sa pa t mal pase pou mwen. Ebyen se sa atò m te nan sitiyasyon an, m te nan tribilasyon an. Mwen kite kounye a kay moun sa, mwen vin fè pitit mwen an ki ban m kote pou m rete a. Si moun nan ba w kote pou w rete, li pa manman w, li pa papa w, èske l ka ba w manje? M konn fè nenpòt konbyen jou m pa janm manje avèk vant mwen m ansent. Men kisa m ta pral fè? M ta pral vòlè oubyen kontinye fè bouzen, fè gason ap maltrete m epi pou yo pa ban m oubyen pou yon plat manje pou m swen tèt mwen? Non. M te gentan fin pran sa m pran an, m reziye m pou m soufri ansanm avèk li, m vin fè pitit la. Jezi woule wòch la pou mwen. Jezi kase chenn nan pou mwen. Papa, èske w padone m pou maledve m te fè a? Pitit mwen, w ap fè anyen pitit mwen. Se sa mwen se bezwen m te bezwen w. Se konnen pitit mwen. Papa, chita papa. Ou ka chita. Ou wè m ka chita pèpè. Chita papa, ou ka chita papa. Men Milou, Milou menm sa Milou. Milou menm sa. Wouyy, twò piti. Papa, jounen jodi a, si w fin konn se Miline ki pitit ou a se vre. Men papa, fò nou kite kay sa. Sa m raple m, depi m piti, se nan kay sa m leve vrèman vre. Men kounye a, jounen jodi a, ou fin konn se Miline ki se vrèman pitit ou a, papa. E pa Miline, Milou, Milou, Milou. Papa, m gen dwa bliye sa. Men papa, nan tout bèl kay ke m konnen w genyen yo, papa, n ap soti la jodi a, nou pral ret nan youn nan bèl kay m konnen w genyen yo, papa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men pitit fi m, men ou menm ki fè sa tou, gad m pa t ka jwenn ou, poukisa ou chanje non w lan, ou di ou rele Mimin nan? Lè m vin fè pitit la, menm rad prèske m pa t genyen pou m te mete sou li. Se yon vwazin ki te fè m kado de ti leyèt avèk de ti dra. Kounye a, m fè l, m mete youn sou li. Lè bagay yo vin twò di pou mwen, m vin pa kab kenbe ankò, m oblije m pran pitit la. M vlope l, m pran lari. Men lè m di w sa te di pou mwen an, sitiyasyon an te di pou mwen, ou pa t ka, ou p ap janm ka konprann, menm si m ta esplike w. Lè m di w li di pou mwen, wi l di pou mwen. Sèke m fin pa ka kenbe ankò. E pa gen manje pou m bay pitit la, mwen pa gen lèt pou m ba li. Kisa m oblije fè? M oblije pran lari a. Ke m pa t ka konnen moun mwen te bay li a, èske l te gen mwayen, èske l te ka ede l, èske l te ka viv. Men sèlman Bondye mete sou kè m pou m bay moun nan kote m bay li a. Paske m pa t bay li pa mechanste. E depi m te di moun nan kenbe l pou mwen, m vire, m ap vini. Epi m tou pa janm tounen, m bay moun nan. Petèt m te kouche m t ap dòmi. Epi lè m leve m te nan yon solèy epi lè m leve m wè tonton an pran m. Tande, tande, tande pitit gason. Lè tonton an pran m l al lakay li ansanm avèk mwen, nou kominike, kominike epi m ap chache foto a m pa wè pou m te moutre l manman m m ap chache. Kounye a aprè li di e pitit li m ye. M pa jwenn foto a. M tounen al dèyè foto a m pa jwenn li, li di se pitit li m ye. Aprè kèk jou petèt m kote l la, m di pou l ede m, pou l ede m dèyè manman m, kounye a l di m pa gen foto a kòman l ap fè ede m chache manman m. Tande wi, tande wi! Kounye a m di bon ou te ansanm avèk manman m epi ou pa ka fè m jwenn li, li di l te avè l lontan li p ap sonje vizaj li. Kounye a aprè m vin rankontre ansanm avèk yon ti dam m byen ansanm avè l li rele Nia epi li di papa m di e papa m te rele l m panse li te papa m li di m konsa pou m chanje non m paske si m pa chanje non m m p ap jwenn manman m si manman m konnen mwen nan zòn nan e bay li te bay mwen e vle l pa t vle wè m si l konnen m nan zòn nan li p ap pase la m p ap janm ka wè l pou m asèpte chanje non m. Mas ki fè sa? Wi. Donk, manmi. Sèke mwen pa jete l jete avèk ba yon moun ke pitit ou ap viv. Ke li la, omwen l gen dwa malad tou, maladi ka pran l tou epi l mouri oubyen l ka soufri paske menm si e ta pitit moun nan, moun nan ta gen nan men l, si lè l ta rive pou l mouri pa gen anyen k ka kenbe l. Men m ret plis kwè Bondye konsève lavi l, li pa mouri. Donk, e moun sa menm? Mwen pa konn moun nan an pent an penti. Kidonk tou manmi. Mwen pa janm kwaze ak moun sa ankò menm pa janm wèl. Toutotan ou wè m pat konn moun m te fè nou an, m te toujou ap panse ansanm avèk pitit la nan tèt mwen. On ti kesyon manman silvouplè tande nan moman w te bay li a èske pat gen pyès òfelina? Ou wè òfelina, lè w pran yon timoun w al bay li nan òfelina, se toujou menm bagay la. Men w t ap jwenn li kanmenm, ou t ap konn kote w bay li. Ou wè òfelina, ou fin konnen w bay li nan òfelina, depi w bay pitit ou nan òfelina, se bay ou bay li nèt. Ou t ap siyen. Ou siyen ou bay li. Ou konn sa k pase? Ou t ap siyen yon kontra ou t ap pran. Non, nenpòt moun ki sot kote yo soti ki bezwen pitit adopte, Y ap adopte l. Bon, ou wè ou pèdi l tou? Ou pa t ap ka pèdi l paske ou bay li, ou bay li avèk kontra. Epi tou, m konn tande manmi lè yo bay nan, yo bay yo nan òfelina, a 18 an yo remèt ou l. Mezanmi, yo pa remèt ou a 18 an. Lè w bay yon timoun nan òfelina, se bezwen w pa bezwen l. Se bezwen w pa bezwen l. Kidonk manmi, lè w te ansent. Se toujou menm jan. Lè w te ansent, ansent ou di pitit sa. Kote w te rete a tou. Pitit sa. Moun nan te mete w deyò oubyen li te fè yon mal, kijan malantandi, yon mal aksyon. Moun nan te mete m deyò, m te nan lari. Pitit la te nan men m. Lapli t ap tonbe. M pa gen kote pou m pare. Kounya la m vin asèpte chanje non m epi jiskaprezan m pa janm m pa janm te jwenn manman m men kote. Kote dam nan te, dam nan men dam te al te mennen m kote manman m te ye. Wè jan Marius mechan? Wè jan Marius mechan? M pa janm ka kwaze ansanm avèk manman m, men m toujou fè vizyon ansanm avèk kote dam nan t al montre m manman m te bay li. Kounya la Marius pa vle m fè zanmi. E pa Marius, mechan kriminèl Marius. Men papa, pou ki nèg sa te zanmi w tou papa? Li pa vle m fè zanmi, m pa konn ki sekrè M pa byen konnen sa l te ye w la. E sekrè a li te genyen l t ap sere ki fè li pa t vle m fè zanmi pou m pa t konnen verite a. E sa k fè misye sonje avè m, l sonje Aristide la? Anben wè mwen menm, m gen pou m yon tas kafe anmè avèk Marius. M ap al lakay Marius, yo pa di se mwen ki fè l tèl bagay. Men depi Marius vin la, depi Marius vin la, m ap tiye l mwen menm. M gen yon tas kafe anmè pou m bwè avè l. M soufri avè l. M jwenn yon vwazin ki pran m ki mete m bò lakay li anba yon galri. M di sa se twòp, se twòp pwoblèm pou mwen. M pa ka sipòte ankò. E papa pitit la ap mache gwo gra. Menm wè m pa janm wè l, li pa menm sonje m menm. E l te pèdi m. Li di m se nan vèbal m te ye, li di m se nan bouzen m te ye. Kòman papa pitit sa rele menm manman an? Papa l la ou rekonèt li. Pitit la anplis ankò chak jou son sèl bagay n ap di w. Menm non pitit la ou neglije ba nou l e anplis papa a la ou pa ka di nou ki non papa a jis nou menm nou ta chèche nou ta mennen ankèt nou chèche jwenn a papa sa, papa sa te ka di nou èske pitit lan la menm, èske l fè yon bagay avè l, èske l jwenn li, èske kote w te bay li a yo rekonèt papa, yo pote l ba ou tou sa. Men si nou pa gen pyès ide sa yo. Bon pitit la, nou pa konn. Ban m di w, ou wè sa m ap di w la, pitit la pa gen rapò ak papa l menm, papa l pa menm konnen si l pa la. Papa l pa menm konnen si l pa la. Se kwaze m kwaze nan lari ansanm avèk li m di l sa. Li panse tankou m te fini. Pandan m te fin, pandan m te fè pitit la, oubyen pandan l te ansent mwen an, li panse, li panse m t ap tou mouri. Lè l gade li wè m reviv. Lè sa a, ki kote w te ye w t ap mande m pou pitit? Ki bò w te ye kounye a w vin ap mande m pou pitit? Hein? Pitit ou a m fè kado l. M ba yon moun ki bezwen l, paske ou pa t bezwen l m ba yon fanmi l. Ebyen, pitit mwen sa. Ki koulè l? On bèl pitit. Li nwa, li wouj, li klè? On bèl pitit. Pitit mwen an se on bèl pitit. E wè m fè l, jan m wè l la, jan m fè l la, konsa l rete. Ti figi l won. Ou pa janm wè l manman, kijan w fè konn tout bagay sa yo? Konsa m fè l, jan m fè l la, l ap grandi konsa. Mon Dye. Mwen, pou di, pou byen di w, m ap dòmi, m ap dòmi tout vizyon m, jan m te fè l la, m wè se konsa m wè l. Depi menm premye jou w te parèt lakay la, lè w te vini an ou pa t wè l la, san m te tresayi. Kounya la lè m vini, m di l sa. Men pawòl la, men sa m t ap di w la. Lè l vini m di l sa, l di m pou m chache kote m mete kò m a, e osi se renmen m gentan renmen w. Kounya la m di konsa m gentan santi e li menm, e ou menm ki ta pou paran m kounya l kouri dèyè m. Chak m site non m di w on bon moun ou ye l toujou kouri dèyè m poutèt sa. Mezanmi kwè pitit mwen sa? Kwè pitit mwen sa vre Bondye? Men papa, tou sa se yon bagay ki vrèman plezan. Mwen sa m bezwen. Paske m di Bondye mèsi anpil difèt ke m pa t rive la ke men sa m bezwen la papa. Men demen m te gen dwa pase yon kote epi y ap di men frè k pran sè a. Wi. Se ras kabrit. Sa vle di repitasyon m gen an li te ka pase mal. M t ap gen yon vye renome. Anben se sa wi. Ou wè? Ou wè jan Marius mechan? Men papa. Marius wi kitem di w talè pitit gason Marius wi si manman kriminèl la manman lougawou a mona ki se la dyablès la pat bay pitit mwen pat fè gadol se li menm ki tap ma ki tap ki tap parenn Milou wi kounya m wèl chwazi kounya la li koze pitit pam li pa li li sel fèl chonje non wi map tchwe Marius map tchwe Marius. Men papa. Piga piga w di m se yon rèv w ap eksplike nou la manman. Paske si w konn tout bagay sa yo, ou di pitit la li la, li won, li sesi, li sela, men poukisa w pa ka di nou? Èske w pa konnen egzakteman kote pitit la ye vrèman? Ou egare nèt. Wi, ou fè m egare la manman. Kounye a w egare nèt, ou pèdi nèt. Wi, ou fè m egare la. Ou tande? Ou pèdi nèt. W ap mande m yon bagay ou pa konnen e mwen menm m pa menm konnen. Sa m konnen m pral di w. Ooh Jezi. Hein? Hey! Manman m konn sa l ap di a la. Pandansetan, ou ta renmen konnen, Mwen menm m ta renmen konnen ki kote l ye. Papa, lòt jou lè m t ap pale ansanm avè w la, ou konn sa w te di m? Sa k di w m pa konn kote l ye? Sa w te di m? Make sa wi. Ebyen nou foure bouch nou twò fon nan koze moun. Istwa sa w ap eksplike m nan, li vrèman biza. Yon sèl bagay. Sof ke ou te pwomèt nou la se verite a ou ta pral ba nou la. M panse ou ta pral ba nou l egzat. De tout fason, kòman pitit sa a rele? Bon, sa w ta renmen konnen an m ap di w li. Kòm se mache nan lari nou ye, byen petèt nou te ka kwaze avèk li. Pou imajinasyon m, pitit mwen an la, m pa pèdi l. M ap jwenn li kanmenm. Sa fè m plezi paske w konnen l la. Non pitit mwen an sanble avè l. Yon bèl pitit. Li rele Milou. Milou manman? Wi. M kite nou wi, m pa la. Milou! Papa, depi lè ke m just kwaze a Miline, m santi tout san m tresayi pou Miline. Ay, m santi se yon lanmou ki vrèman. M pa rele Miline non. Milou! Ki te ban m, ki te fè m chanje non, m te rele Miline. Papa malfektè a! M pa t ba moun bon non. E sa k fè m wè misye chanje atitid avè m nan wi. Men papa, m te wè san m te vrèman mache pou Miline anpil. E pa sèl ou menm non, bal. Anpil, anpil, papa. Sa se, so ki mache a, se frè ak sè l ye. Se renmen frè ak sè l ye, mwen menm se renmen papa depi m wè l, tout san m tresayi. Men cheri, cheri, mwen di w sa jodi a devan papa m. Ou a eskize m pou sa cheri. M jwenn pitit mwen. Ou a eskize m pou sa. Se pa fòt mwen cheri. M jwenn pitit mwen. Se pa fòt mwen. M jwenn pitit mwen. Mwen di w pa dwèt tou papa, paske se te lè m te fèk kwaze avè w san m t ap tresayi. Se te frè ak sè nou te ye, m panse se te lanmou ki t ap manipile antre de nou men poutan se te frè ak sè nou te ye, m mande w padon wi silvouplè. Pitit fi m, m tande w pitit fi m, men m mande w, m mande w padon plis toujou paske se fòt mwen, ou tande, se fòt mwen, men pitit fi m. Pa fòt ou papa, fòt manman m. Ok, se fòt manman w, fòt manman lougawou a, la diablesse la, men kanmenm, gon loray l ap bouye l, ap boule l kanmenm. Men papa èske w pa janm wè l? Ki moun? Èske manman m mouri? Manman lougawou a rete tou pre a la wi. Tou pre a la l rete wi. Èske menm manman m ye ansanm avè l? Non, e pa menm manman, e pa menm manman. E pa menm manman. Depi lè l te vin fè w kado la, mwen menm m te tou kite l mwen menm. Kote m pase, l pa vle pase la. Sa vle di lapli m pa mouye jaden l, lapli pa mouye jaden m mwen menm. Bon, nenpòt lè m wè l, mwen si se nan m te ka koupe tèt li. Pase pitit mwen, se ou menm, depi te tou piti m te gentan konnen kanmenm, si w pa prezidan w t ap premye dam. Paske pou jan w te vini avèk Videy, pou jan w te vini avèk tout franchiz ou. Se paske fanm sa se lougawou li ye, mechan. Men papa, m raple m manman m te konn, depi avan manman m te mouri, li te konn ap di m konsa, se poutèt yon lòt fanm ou te genyen ki te gwo vant pou ou ki fè l te renmen avè w te separe. M ka di, mwen se yon moun ki pi gran ke Milou. Men sa m di la, m pi gran ke Milou, papa. Bon, pa gen pwoblèm pitit gason mwen. Jodi a mwen m pa ka fin pale tout koze a nèt. Pase m wè pitit mwen kè m kontan, m pa gen anyen. Wè la, menm lè m te mouri la, m te blese la, m p ap santi l. M p ap santi l! Pase m fè tout vi m ap kriye, m fè tout vi m ap plenyen jodi a ton Zolo jwenn yo, o Jezi. Pa isi, pa met sa nan do, pa met sa nan do, pa met sa nan do. La dyabèt sou l depi l te ba ou l ke kèk cho tou. Konsa ka ba w pwason si pa nan vo. Pitit pa m pa met sa nan do, pitit fi m. Woy. Papa, papa, desann kòlè. A jounen jodi a, si w ta wè jodi a, wè Bondye fè sa pou m jodi a, m pote pitit fi w ba ou, pa kraze kò papa. Anben. Just se fon fason chache amelyore tout bagay. Anben ok. Anben ok. Pa gen pwoblèm. Kote valiz ou a Milou? Men la papa, men la. Anben, ou konn Milou se fanm li ye, l pral dezabiye li, anndan fè chalè. Anben an nou sòti, an n ba l pou l abiye l. Ou konprann? Pou l dezabiye l, pou l dezabiye l. Se. Vini sè m. Jezi kraze sèkèy la pou mwen. Jezi delibere ton solo pou mwen. E pa jèn fi a leve. Sa k pase? Manman pase trè sou sa. Voye san malelve sa m rayi avèk li a. M ap pale avè l la byen pwòp, li annik leve l vire do l li pa menm di m eskize. Ou konnen byen kiyès ki Beatrice lan. E anplis, manman, kiyès ki papa Milou menm? Se sa m ta renmen konnen nan bouch ou. Papa Milou? Papa Milou, yon mesye nwa. Mwen menm, mwen nwa. Sa vle di, avrèdi, si m ta di mwen ki papa l la, m te gen dwa Paske se yon moun wouj. Mwen chèche papa, papa l se te yon moun nwa, men manman l se te yon moun ki wouj. Pitit la vin sanble ansanm avèk manman misye. Kòman l rele? Eleman sa a, li rele Solo. Li rele Solo. Gen yon jan timoun yo konn ap rele l, yo rele l Ton Solo. Solo. M konn wè l. Ou konn wè l toujou? Epi ou pa janm mande l si pitit la pa nan men l? Pitit la pa ka nan men l. Li pa konnen devyen pitit la, li pa konn devyen l, li pa konn anyen de li. Depi l te fin ansent mwen, l te lage m. Enben oke manman. Anyen l pa t ban m menm, li pa t ban m, ou konn lè gason gwòs fanm, li pito di pa pou li. Dekwa pou l pa okipe l, li di w pou moun ou ansent, se bouzen, vye bagay, e vye mo l ap pede di m. Enben oke. Mèsi. Menm li menm li pa menm konn kòman pitit la rele. Menm li menm li pa konn pitit la non. Mèsi paske w pa kache nou, ou ba nou verite a. De tout fason, m ap mennen ankèt sou sa, oke? Ou pa bezwen fatige w. Kounye a, m konn tout bagay, m konprann tout bagay. M pral eseye adapte m a tout sa w t ap andire. Oke? Epi, sonje m mande w padon pou ekspresyon talè a. Ebyen oke, pitit. Dakò. Milou. Ayayay. M pou kont mwen. Yo di la m selibatè. Selibatè, wi, selibatè, m pa konnen m seliba. Men yo enbesil, egare wi mesye. Ay! Y ap dòmi, m pran foto. Ay! Y ap di foto lwa ka foto, foto gentan nan bouda m. Tann sòt, tann egare. Lè l vin la m di, m gad nan bouda foto a m wè l make Milou, li di, m di Milou, li di, ah, kòman w fè konnen li? Ay! Bèl kou. Kòman w fè konnen? M di mwen k papa l. M pase. M vin pran grenn plimen an kounya la. Wi. Ay. Lakay mwen pou kont mwen la byen pase. M di bagay la fè m mal, bagay la fè m mal, li fè m mal menm. Se Bondye pou mwen, m pa t ko rive lwen. Si m te gentan rive lwen avèk Milou la mesye. Bon, kòman m t ap kanpe? Kijan m t ap kanpe la? M te pran nan zòn nan, hein. Pitit ton Solo ta pral tonbe nan bagay sa. Ouf! Manman! Lòt semèn nan m pral mache. Lòt semèn nan m pral mache avèk linèt. Pou m pa wè m ap tente. Ooh, li fè m byen. Li kraze m. Sa a vann byen chè. Tenten. Kounya la m pa konn kote li. Pa konn ki bò li ye mwen. Men, men, men. Li dous wi. Pepe, ala tenten. Kounya Pepe ta ni menm sa avan m. Yo pa konn Mayous. Fè yo konn Mayous. E boule m. Sa, byen jwenn, byen kontre. Bon, Solo a menm. Solo a menm. Si l ta vin konnen. Kòm mwen li pati, m pa konn anyen. M pa konn anyen mwen. M pa konn kote l ale. Si Solo vin konn bagay sa papa. Mwen m pa pè. M pa pè. M bon sou manchèt mwen, m bon sou baton m. M bon sou kout poud mwen. M pa fout pete fyèl kaka. Ya tenten. Byen pase la. Byen pase. Otomatik. Kounye a m kote ye. Kounye a ou gen pou wè pèpè. Li pa ka pa gwòs. Pase m bay ti dlo. M pa met kapòt non. M bay ti dlo. M bay ti dlo. Mimi m pa konn avè w. M plimen, m plimen nyèt. Ya. Alo, silvouplè. Kou a di. Bonswa. Kòman ou ye? Ah, m pa byen ditou, pitit. Ya voye m ba ou menm non, cheri. Fot de tan. Ah. Epi, yon bagay ki pase m la, ki pa fè m byen, kòmsi mal a rete m te depi kèlke jou, m pa janm wè l. M ap kouri si nenpòt 2 semèn. Èske zye w pa tonbe sou li nan lari an? Li lakay la, li lakay. Ebyen, siman, bagay yo ap byen mache pou ou menm avèk li. Wi boo. Mwen gen se pwoblèm sèlman, pwoblèm sèlman. W ap kòmanse pwoblèm. Avan m soti, m ap pran ti mache. M pase anba a, m gade manmi Milou chita sou yon ti bout mi, l ap kriye, valiz nan men l. A, pil bagay, pil bagay cheri. Talè, Pepe. M poko konprann sa w ap di m yo la. Dènyèman, w ap mache, w wè Milou avèk yon valiz nan men l. Enben, siman, li pa lakay vye mafya yo bay pou Maris lan ankò? Non. Paske m te ale, m t ale kot Maris la, paske ou konnen m ap chèche Milou depi 2 semèn. Mwen ale kot Marius la, jan m wè l ap pale avè m, ta sanble Marius fè on Milou on bagay epi l mete l deyò. Jan l ap pale avè m kòmsi se nan rizib l ap pase m. Men m p ap ba w manti, bèbè m gentan di Marius kèlkeswa sa k rive Milou, l ap jwenn avè m. Bon, se pa fòseman avè w sèlman, mwen menm tou. Misye pa ka pa kwaze avè m, mwen menm. An, wè, m p ap ba w manti, wè sa mwen menm, mwen prepare pou m fè Marius, 3 nan gonbe pa mwen. Non, misye pa ka pa, misye pa ka pa peye m sa menm. Paske m te pale l. Depi lè m parèt kote l la, m al mande l pou Milou. Li toujou ap evite Milou de yon pakèt bagay, pika Milou fè zanmi, pika Milou sisi, pika Milou dat. M te pale l, m di l konsa, lè m vin aprann yon seri de bagay, lè m ap di Milou, m ap fè Milou wè anpe, anpe bagay. Milou zye l pa t janm klè pou l te wè yo vrèman. Ebyen, kounye a, l ap wè l. L ap wè l e se si m p ap ba w manti. Bèbè, Marius ou wè la a, sa twò piti pou m separe. E poukisa w sonje òf mwen? E pa dòmi w t ap dòmi? Papa! Bon manje, bon chaje. Yon bagay m potko janm, m potko janm vle di w, Nia, fò m ka di w sa, sa m pa ka kache w sa ankò. Genyen dèyè a toujou. M pa ka kache w. Milou se ti sè m. Milou se ti sè m. Wa pèpè. Ay lè m parèt avèk Milou lakay la, papa m ap pale a Milou, bagay sa yo, l ap joure e mwen k t ap kalme papa m. Apre lè Milou moutre papa m foto a, papa m ap di wi sa se entèl entèl, menm mwen menm, m sote, m etone, menm Milou te gentan sote tou. M sezi bagay sa. Talè, Ou di Milou se ti sè w. Men, fè on ti ouvri l plis pou mwen. Kòman Milou fè ti sè w? Kounye a Milou se ti sè m, pitit papa m, men nou pa menm manman. Nou pa menm manman. Sa dam di m ke se manman m nan, men dam sa e pa manman m. Manman m te mouri depi byen lontan. Depi byen lontan, se pitit papa m li ye. Men papa m te toujou ap di m ke li gon pitit ke li pa janm wè. Men m pa t janm mande l kòman pitit la rele, sa m toujou la. Se apre li te di m men kòman pitit la rele, bagay sa bon. Li vini sa yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman danjere. M sezi. Waw! Wè, istwa lan vrèman, vrèman tris. Wè, pou m alèz avè w, Milou se grand sè m osi. Manman m te toujou ap pale kòmsi l te malad, men l t ap pale nan dòmi, ap site non Milou, Milou. Men lòt sè m nan pa t janm pa tankou toujou, li toujou tande lè manman m ap di jan de bagay sa yo, men l toujou ap di m sa m pa t janm kwè. Se annapre m kenbe manman m la, m fè l kòmanse pale ban mwen jistan l ap ban m verite, l ap di m li gen yon pitit, li te fè kado, a m p ap ba w manti, m fache sou li anpil, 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 Pepe. Ou wè m tèlman fache sou li, bon, kòmsi y ap toujou di m pa respekte manman m. Paske m di manman m li mechant anpil. Si l te gen yon pitit ki t ap pi gran pase m, pi gran ke Beyatris, m pa wè pou ki rezon yo oblije jete l. Pandansetan nou menm n ap pase mizè nan kay la avè l. Epoutan, li gen yon lòt li pa konn si l anlè si l atè. Epi ou poko janm konn pawòl toujou. M pa t janm fin kwè a 100 pousan lè Milou ap pale avè m, Milou ap di m l ap chèche manman l, li pa wè. Bon dènyèman, bon lè m al kot Mayous m tande ki te papa l. M al kot Mayous, se pandan m ale, m ap mande, m ap pale avèk Milou, Milou ap di m yon afè foto, yon afè foto. Lè Milou ale pou l al pran foto sa ban mwen. Mayous vini. E pa de pawòl Mayous pa ban m non. Mayous voye m anlè l, bliye pare m. E sa k fè lè m tounen lakay, lè m vin aprann Milou se sè m li ye, lè m tounen avèk raj pou m ale kay Mayous pou m al chèche Milou, m pa wè l. M santi manman m ka wè Milou epi sezisman ap tou tiye l e anplis li p ap jwi Milou. M gentan santi sa. Bon kounya la, Se kòman mwen menm avè w nou pral fè pou nou fè manman m kwaze avèk Milou? Yon bagay ki trè trè fasil. Yon bagay ki trè fasil. M gen dwa just pale a Milou epi apre sa, ou vin lakay la, mwen menm ou menm Milou, epi n ap soti pou n al kay manman w. Li pa vrèman yon bagay k ap grav. Epitou, kòman w ap fè pou w fè m jwenn avèk Milou jodi an la? Paske mwen menm m pa vrèman konn kote w rete ti katye. Kòman w ap fè pou w fè m jwenn avèk Milou jis yon fason pou m pale avè l, pou m konvenk li tou? Paske mwen menm m te di l m p ap ede l chèche, men se foto a m potko jwenn. Sa k pi posib la, just, prefere m just pran nimewo a pito epi aprè sa mwen m ap rele w pou w ka vin lakay la. Ebyen pa gen pwoblèm non. Mete nimewo a. M ap tann apèl ou. Non, pa gen pwoblèm. M swete w fè sa le pli vit ke posib wi. Non, pa gen pwoblèm. Dakò? Dakò cheri. An m di nou byen mesye, mwen chak fwa nou voye nou al pran leson pou mwen. E kidonk, m pa janm jwenn rezilta anyen menm. Se katouch k ap gaspiye. Konprann? Fò nou konnen se lajan, e la lajan achte katouch yo. Nou konn sa? Ok kòmandan, m ap byen fè sèvis ou pral fè. Jan w wè, jan w wè José te pase a la, e konsa n ap pase tou. Paske mwen m pa nan kaka a nèg. M ap fout yon move katouch nan tèt nou. M mande w, kòmandan gade, mwen m pa ka mouri menm pandan yon segond. M ap fè travay la jan w bezwen l nan. Mwen e mwen rele gaspiyay la. Ou wè sa m ap di w la? M p ap pè jete w jan w bezwen l nan. Mwen m ka bay sèvis e m ka travay. Se sa ye, mwen sa m ap chache. Se pandan w pa konn tout bagay nèt. Se pa toujou pa rete nan kò l. Sa k nan men w lan, sa k nan men w lan gade, se pa, gade, se pa lajan. Bon, fè nou wè li, son bèl Se pa vant yo ba w pou fè. Ba yo, kòmandan, bras yo, di, sa, monchè. Wè, sa mwen la. Mwen semèn sa a manke aktivite. Mwen pa gen pi bèl djòb mwen renmen konsa non. Ke lè m chita, bòs la di m monchè, yo Chato fè tèl bagay. Mwen sa m renmen lè m pral jete kout bal nan tèt li. Sa m renmen, e lè m mare nèg tou dezè, pa gen bèl djòb konsa non. Sa li mesye, depi nou soti, nou pa rive antre nou pa antre anyen menm. Non, nou pa jwe konsa. Ebyen nou bliye nan baz la. Game nan pa konsa, avanse wi, sa w di a pase nou sou emosyon la. Yo di a tèt mwen pa anpè. Bliye nou bliye m nan baz la la. Non, m pa ka bliye w, men ou vin ou rantre mal. Bon sa m ap di w la manman, sa k pase? Fò w vire do ba nou wè pase m pa tèlman fè moun konfyans non manman. E m vrèman dwòl la semèn sa prezidan mouri nenpòt moun ka tonbe. E m trè move. Bòs la menm bòs la va di sa w ap di avè l. Sa m gen pou nou la. Cho cho. Dil la tèlman cho, menm mwen m pa ka tann ankò. On bagay kanmenm. Ebyen bon ou pa ka leve la avè nou menn, depi w leve la avè nou pou yon ti bon se bon sèvis la. Bon sèvis, se pa le cho li ye. Paske gen nèg sa yo m pa gen la, m pa gen nèg sa yo pou jwèt la menm. M pa byen chante isit. Non, nou pa pote pou Pè Nwèl. Men si m te byen chante legliz m ta pran 13 zam mwen nan men mwen m ap fè travay mwen. Èske se yon lo oubyen de lo? Fò pale, fò pale, fò pale. Ba yo kon ba yo wi, fò pale. Mwen m pa ka fè priye bòs la k ka pale avè w e sou lòd li m ye. Se lè misye di maji maji. Wap resi ba nou anpil kòb si son moun ap vide atè se ou vide atè sou manman li. Men pa vide non. Byen rapid mandan, Nou pral lakay li. Nou pral lakay li, nou pral prann, nou pral vin, nap vin depoze l nan baz la pou mwen. Epi lè nou fini pou nou fè m konnen epi pou m vin jwenn li. Mwen menm. Ba w monchè, on bagay, on ba w segonn. Fò m pale avè w tou men m ti jan lejè. M pa nèg ki pa twò janti, m renmen bat moun wi. Pa bat li. Sa vle di ke m fò m Pa bat li. Mwen menm kap koresponn ansanm avè l. M pa gen kè m pa ta fout li yon 8 kalòt non. Pa ba li l. Pa ba li. Bon sa men wa di sa wap di a. Pwoteje l pou mwen. E mwen k bezwen l. E pa nou menm. Men map ba w l. Wap bezwen, wap bezwen pake, wap bezwen pake. Paske moun pou rive la avè nou, ou konnen fò nou jere, wap bezwen pake. E se sèl pou ou menm sèlman nou ka fè sa pou ou sèlman. E fi pa mize paske nou bezwen, nou bezwen, nou gen katouch la paske nou manke katouch. Manke minisyon la. Ebyen lè nou fini, lè nou fini regle afè m pou mwen epi map vini epi m lonje sa pou ou. Ou poko ap vire la misye gentan la an moman. M ta swete sa. Bay kote misye ye, ki kote nap vin misye, ki kote ou konnen misye ye. Ba nou mete fò nou fini tout bagay pou li. On moman. Nou konn, nou konn pase, ou menm ki te wè m kote m te antre nan baryè tòl la, ou te wè lè m te antre a. Wi, m wè tout bagay nèt. Al, ou mèt al, ou mèt al ansanm avè l epi montre l epi regle tout bagay pou mwen. Bo baw. Men ou ta, ou fò ta pran nimewo telefòn nou pase. Ah, bon nou konnen nan baz la m ye mezanmi mesye m konnen nou deja poukisa pou m pran nimewo telefòn nou ankò. A kondisyon m pa sèvi a blofè non. M ka pa, m ka pa swa enfinitif menm jan a misye. Nou pa konnen m, nou bliye m. Ay mwen lè m ap travay, travay m travay. Nou bliye m. San kanpe. Ebyen ok m ap tann nan. Men se lè nou pran misye kounya pou nou fè jwenn nou fò ta pran nimewo telefòn nou. Woy, m gen nimewo a deja. Ah, gen nimewo a deja? Wi. Telefòn nan nan men m wi. Ok. Pa cho non. Dakò. Yo pran kontwòl baryè a pou wè èske gen e se pa lè se pa fè k ap vin bay la. Kontwole, èske l ale? Mwen ale wi mwen. Ebyen ok. Mesye, m tande bagay yo wi. Pa gen mizik, pa gen koze menm menm la. Mwen pa nan jwe la non mwen menm. M te sou misyon, fò ta di Bondye te konnen, apa m te angaje, pa Paske nou bezwen lajan, nou byen fonksyone. Sèvis la pral fèt. Kidonk la se pran lari a, sa ou di nou fè al fè l on moman. M ap tann nou la. Sèvis ou pral fèt Lè fini fanm sa fò m genyen tou, paske bòs la dwe gon bèl fanm nan men. A si w vle w mèt krache atè a, li ap menm gentan chèch m ap opere. Wè sa m di la? Kòman ti di w sale non? Ebyen ou pa cho non. Mwen ale, m sonje.